Le Seigneur Jésus, dans la nuit où il fut livré, prit du pain et après avoir rendu grâce, le rompit et dit : Ceci est mon corps qui est pour vous, faites ceci en mémoire de moi. De même, après avoir soupé, il prit la coupe et dit : Cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Faites ceci en mémoire de moi. Et toutes les fois que vous en boirez, que toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. C'est pourquoi celui qui mangera le pain et boira la coupe du Seigneur indignement sera coupable envers le corps et le sang du Seigneur. Que chacun donc s'examine soi-même et qu'ainsi il mange du pain et boive de la coupe. Car celui qui mange et boit sans discerner le corps du Seigneur mange et boit un jugement contre lui-même. C'est pour cela qu'il y a parmi vous beaucoup de malades et que d'infirmes, et un assez grand nombre sont décédés. Merci. Amen. Tendre Pè Selès, nou di w mèsi enfiniman. Men w toujou lonje sou nou. Kite men w toujou lonje sou nou malgre notre culpabilité, malgre, Senyè, inikite nou yo, men kite men w, Senyè, lonje sou nou. Amen. Paske nou pral a grands pas vers les jours de la fin. Yo anseye nou pa notre bien-aimé frère nou Moïse à bien compter nos jours. Senyè, fè nou konte jou nou yo. Senyè, e fè nou reflechi chak jou, e se pasaje nou ye sou tè sa. Nou pa vin pou nou rete, e pou nou fè bon depo lakay ou, e o dènye jou, lè w vin chèche les rachetés, e konsa nou va reponn prezan. Amen. Fè de nou, Senyè, sa ou vle. Ban nou dimansyon lakay ou, menm jan ou te voye notre bien-aimé frè nou al pran egzanp ka moun k ap fè kouch la. Li ba li dimansyon li vle, e kouch yo pa ka di se dimansyon sa m vle, men se moun k ap ba l dimansyon an. Amen. Fè nou pran dimansyon lakay ou, Senyè. Lè nou pran dimansyon lakay ou, nou p ap gen gwo kòlèt, n ap gen imilite. Amen. Lè nou pran dimansyon lakay ou, Senyè, n ap konnen kòman pou nou viv youn ak lòt. Youn avèk lòt. Que nom soit béni et que nom soit exalté, nous prions au nom de Jésus. Amen. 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 Gloire à Dieu. Mèsi, ou kapab chita. Amen. Jan nou di tousuit aprè, n ap pase nan kominyon à la gloire de Dieu. Amen. E n ap pase kèlke minit ansanm nan le message de la parole de Dieu, nan komemorasyon sa a, kòmsi pou legliz isi a, se pou ane a, se dènye repa n ap manje ansanm nan seremoni sa a nan 2024. Amen. Se yon lekti anpil moun, istwa sa anpil moun konnen deja. Pòl t ap adrese li dirèkteman avèk kretyen Korent yo. E kounye la, se pa kretyen Korent yo ki la, se mwen menm avè w avè w ki la. Amen. Se pa kretyen Korent yo. Se mwen menm avè w ki la. Kretyen delere. K ap adore Bondye, menm lè tan pa bon, menm lè tan bon, nou reziye nou pou n fè wout la avèk Kris. Amen. Se nou ki reyini pou n tande lapawòl, paske Bib la di nou lòm pa ka viv sèlman avèk pen perisab sèlman, men fò l viv avèk tout pawòl ki sòti dans la bouche de Dieu. Lèt sa a, Pòl ekri legliz Korent, e l t ap repwoche legliz la yon lèt sevè. a yon lèt sevè, gen anpil moun ki pa t kontan nan legliz la, anpil moun te fache. Lò Pòl voye lèt sa a bay legliz la, yon legliz Pòl te fonde, lè l voye lèt sa a. Te gen anpil dezòd nan legliz la, men yo te antre kominyon an tou nan dezòd lachè. Yo pa t distenge diven an natirèl yo bwè lakay yo a, lò y ap bwè l lakay yo, avèk lò li andedan legliz la. Yo pa distenge lò y ap manje pen lakay yo avèk lò y ap manje pen di Senyè a, repa andedan legliz la. E konsa, gen moun ki te genyen anpil posibilite, ti bagay Apolòs t ap ba lòt sèvitè yo t ap ba andedan legliz la, yo te wè l twò piti. Gen moun ki t ap prese pou yo vin legliz la, yo pa t gen tan manje lakay yo, yo tou vin, yo tou pase yon kote, yo pran yon ka diven. Sètadi, aprè ti sa k fin bay la, y a fin rive tèt yo. Yo te pase, yo pran yon ransyon, yo pran yon pen. Gwo pen. Pou yo kapab kontinye, sa p ap fè anyen pou yo. Se konsa l te ye, andeyò de tout lòt pwoblèm ki te gen nan legliz sa a. Yon legliz ki te chaje pwoblèm, men Pòl te sansib pou legliz sa a anpil, legliz Korent. Te gen anpil, anpil pwoblèm anndan legliz sa a. Men Pòl ekri yo lèt sa a, li di yo se pou yo sispann egoyism, se pou yo kite egoyis. Se ke moun yo dwe pa pote, lè w pote ka diven an, w ap pote yon gwo ransyon, w ap vin chita andedan, w ap manje l, ke di moun ki pa kapab yo, ou meprize yo, ou fè yo wont. E Pòl te di yo tou, medam yo, fò yo abiye d'une façon konvenab. Konvenab. Pa met gwo pèl. Sètadi pou ap fè, pou ap pa fè lòt ki pa kapab, fè yo wont. Pa met gwo pèl. Pòl te di yo sa. Te egzòte yo, yo pa met gwo pèl. Moun nan ònè, òneman, gwo òneman. Pòl te egzòte yo pou yo abiye d'une façon convenable, ki fè kòm moun k ap sèvi Bondye. Paske moun k ap sèvi Bondye, yo pa sèvi Bondye pou fè moun wè. Men w sèvi Bondye pou sa Bondye fè pou ou, e w sèvi Bondye, ou vle ale nan syèl, ou vle sove. Se pou sa moun sèvi Bondye. Ou vle ale, ou vle sove. E se sa k fè, maten an, m te tande yon egzòtasyon de talan. M te tande yon egzòtasyon de don. Bondye, pa gen moun ki vin jwenn Bondye pou Bondye pa ba yon don. Amen. Depi ou vin jwenn Bondye, Bondye pa vle moun rete nan travay la esteril, li vle pou gen don pou sèvi Bondye. Alelouya. Men anpil fwa, gen moun ki konnen si yo egzèse don an dans le ministère, se o sèvis pastè a y ap fè l, oubyen o sèvis lòt moun. E yo sere l. E o dènye jou, Bondye pral mande w don l te ba ou a, oubyen ki talan, ki sa w fè avè l. Se ou menm ki pou vin ofri tèt ou e bay Bondye. Se pa moun nan ki pou, pastè a ki pou mete yon FBI dèyè w pou ap fòse w pou sèvi. Non. M raple m lè m te antre an 92 a Fòdpyès, m t ap pase yon peripesi, 1 an, 2 zan, m te fè 3 zan ap pase peripesi. E konsa, gen yon sèvitè ki te vin rakonte m yon vizyon l te fè. Li di mwen, pastè Lepouvwa ki di l konsa, al di m, e pou m retounen bak, sèvi Bondye jan m te ye ann Ayiti a, e Bondye ap retire m nan travay sa yo. M te nan keyi zoranj, gen bagay m te vin keyi zoranj la, epi m t ale travay nan restoran. M ap fè 150, m ap fè 150 dola pa semèn nan restoran. Malgre m te gen opòtinite, m t al lekòl. Epi m wè yon frè vini, li di mwen, m fè yon vizyon pou ou. M mande kisa? Li di mwen, m wè e pastè Lepouvwa ki di konsa, al di w retounen bak menm jan w te ye ann Ayiti a, epi ke w ap jwenn benediksyon. Epi lè m rive, mwen al rakonte pastè a sa. M pa kenbe l pou kont mwen. Se pa pastè a ki pral fè, k ap chache mwayen. Pastè a pa lakay ou, pastè a pa janm chache. Li pa lakay ou pou l ap fouye w. Non. Men se ou k pou vle travay. Paske lè Bondye rele moun, li pa pran moun ki chita. Li pran moun k ap travay nan ministè a. Li pran moun k ap travay. Lè w ap gade pechè pwason yo, li pran moun k ap travay, moun sou tab kontribisyon. Se moun k ap travay Bondye rele. Se ou menm ki pou di, pastè, m pa ka rete esteril, m vle travay. Fò w chache yon kote pou w mete m paske m vle travay. M vle travay. Èske w konprann? Amen. M pa ka nan legliz pou m chita san fè anyen, epi gade lòt jou la, frè David gen frè l la k fèk vin la, men l gentan, epi mwen menm, mwen m te la, depi m pa, epi m ka fè kèk lòt bagay nan legliz la. Se pou pastè a. E lè m di pastè Johannes, pastè Luc Bercier sa, li di, a bon, pa gen pwoblèm. Klas gason an te deja, li mande ki sa w te konn fè ann Ayiti. M esplike li, m te konn travay. M di oke, bon, pa gen pwoblèm. Klas gason an te deja gen twòp moun, n ap separe l fè de klas, n ap ba w yon klas ladan l. Epi mete w disponib pou chak madi swa pou akonpaye medam yo nan sèvis misyonè. Epi se konsa, m antre, m angaje m nan travay la, m a medam yo, nan tout travay aswè, m nan etid biblik, m nan lekòl di dimanch la, m nan tout bagay. M achte yon ti machin pou m kapab, pou moun pa bay chèche m, pou m pa an reta. M achte machin espesyalman pou m kapab reponn avèk ministè a. Epi pandansetan, m vin jwenn yon vizyon, gon moun ki di m, kounye a w mèt chache travay ou, w ap kite travay restoran. Epi m ale, m kite travay la vrèman. Epi m leve yon jou, moun nan vin di m, men m ale m achte yon jounal, epi m chèche, m wè Pòt Sent Lisi y ap pran moun nan travay. Men m ale konsa konsa, lè m rive nan adrès la, m wè se konstriksyon. E m pa konn anyen de konstriksyon mason. Epi lè m rive, yo mande m kisa m konn fè. M di m konn keyi zoranj, m t ap travay nan restoran. A! Yo te rale aplikasyon an pou yo te ban mwen, men lè yo gade m tande se zoranj restoran. Bon, a, m di yo m pa kapab, m pa t gen yon jou ditou nan travay konstriksyon. Epi pandan m fè sa, m ap vire, epi m wè manadjè jeneral la ki an chèf la, li di, sa k pase la? A pa gen moun ki te vin la, ale, li prale, kisa, li pran aplikasyon oubyen li fè aplikasyon? Li di, a bon, li te vin la, li di li pa konn anyen nan bagay sa yo. Donk nou wè li pa menm byen bay aplikasyon an. Li di rele l tounen. Epi yo rele m tounen, lè yo di, a bon, pa gen pwoblèm, men aplikasyon, mete non nan aplikasyon an senpleman. Epi li rele mesye, li mete l la avèk nou la, la ba li atè a. M vin fè entèvyou tou wi. Demen si Dye vle m vin yo ban m yon bale, m bale atè a pou mesye. Apre demen mesye yo moutre m machin malaksè a. Yo moutre m bouton pou m peze pou m kapab siman ka vide bagay, tout bagay. Yo moutre m, yo mande m èske w konn fè fraksyon? Wi a fraksyon se yon bagay ki gra li menm konn fè ti bagay ki piti. Yo moutre m kòman pou m peze lwil la, pou m peze dlo, pou m peze mab yo, pou m peze tout kalte bagay ki sou balans, se pa pran dlo a pou Ayiti annik voye l nan mòtye a. Pou kontwole tout bagay. Epi apre sa, lè mesye ap bagay, di m pran santimèt, pran mèt, vin, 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 vin nou mezire. Se konsa m ap travay avèk yo, lè yo pral nan chantye kay moun, yo pral ranje bagay kay moun, m ale, yo moutre m dimansyon pou nou kapab ranje tòb la, ranje bòsit, kòman nou fè seramik, kòman nou mezire kay, kòman ka ki dimansyon, konbyen chanm kay la genyen, kòman pou nou fè li, m ap travay avèk yo. Avan m kite travay la, se mwen menm ki la pou boute tout lòt blan k vini jiskaske m fè 7 an nan travay la. M fè tout bagay nèt nan travay mason. M fè 7 an ladan l, m gen tout esperyans ladan l. Sèke, e se ou menm ki pou met talan deyò nan travay Bondye pou Bondye itilize w. Se pa ou k annik vin ou chita chita w, ou tande lapawòl ou al lakay ou. Pandan se tan w gon talan kache Bondye ba ou o ministè a, men fò w di pastè a sa, fò w pale, fò w di ke kisa w santi, fò w di pastè a ki vizyon w fè, epi pou yo jwenn yon kote pou yo mete w pou w travay pou le Seyè. Amen. Pòl te di moun yo, lè y ap resevwa kominyon an, se pou youn tann lòt, tann lòt, pou yo ansanm. Pa gen egoyis ladan l, se pou youn tann lòt, pou nou bwè l ansanm. Paske kominyon an, se pa vin manje vant plen l ye. Men kominyon an, li senbolize la grâce de Dieu. M ta vle w konprann sa. Kominyon an, li senbolize la grâce de Dieu. Kominyon vle di ke legliz la, li pa achte au prix d'argent, men legliz la achte au prix du sang de Jésus. De Jésus. Amen. Se sa k fè legliz la pasifye, Satan pa gen okenn otorite sou legliz la, paske legliz la pa achte avèk lajan, men l achte avèk pri san de Jésus, e devan le nom de Jésus, tout jenou tout jenou flechi. Flechi.